Nou salye popilasyon ayisyèn nan, nou salye les membres du gouvernement e nou salye laprès pale, televize, ekrit e medya an liy yo. Dabò, pou nou kòmanse pwennprès sa, fòk nou di ke ouragan Melissa toujou rete yon pwisan ouragan de kategori 5, avèk de van k ap soufle a 270 kilomèt pa è. E an se moman ke n ap pale a, li twouve li o sid sidès de Montego Bay, Jamayik. E l ap deplase a yon vitès de 13 kilomèt pa è nan direksyon nò, nòdès. Alò, quelle est la précision par rapport avèk Melissa? Se pou tout moun klè ke le centre de Melissa p ap pase sou Ayiti. Le centre de l'ouragan p ap pase sou peyi Dayiti. Maintenant, quelle est la précision? Remoute Melissa vers l'ouest de la Jamaïque et ce soir vers le sud-est et tôt demain matin vers le sud-est de Cuba, pral fè ke band spirale ki asosye avèk sistèm nan pral pwovoke aktivite lapli de forte pluie avèk gwo van e notaman avèk de fortes de vagues très hautes sou tout zòn kotyè nou yo, notaman sou zòn kot sid peyi Dayiti, sou fasad wès la e notaman sou zòn kotyè nò. An se sans, pa rapò avèk kantite lapli ke nou prevwa k ap tonbe, pa rapò avèk van k pral soufle e lanmè a k ap moute, nou moute nivo vijilans nou yo sou kèk depatman kote responsab yo pral di nou men ki depatman ki sou vijilans sa yo ke nou upgrade. Men nan sans sa, UHM fè travay teknik li an, e jan nou di l la, pa koute dezenfòmasyon. Le centre de Melissa ap pase vers le sud-est de Cuba d'ici tôt demain matin, men remonte l vè Cuba pral fè ke band spirale ki asosye avèk sistèm nan, nan mouvman sid, sid, sidwès, pral fè ke nou pral jwenn anpil aktivite lapli avèk van epi avèk lanmè a k ap move. Nan sans sa, nou genyen plizyè depatman ki an vijilans. Nou genyen vijilans wouj siklòn pou depatman de Lwès, pou Sid, pou Nip e pou la Grandans. Nou genyen vijilans oranj pou depatman Artibonit e di Nòdwès e nou genyen vijilans fòt wouj, fòt pwi pou depatman di Sidès. E an menm tan, pa rapò avèk lanmè k ap monte epi vag yo k ap trè wo, Semanah ki anba titèl ministè Travo Piblik e Kominikasyon yo entèdi tout navigasyon maritim sou zòn kotyè yo e notamman Ofis Nasyonal Aviyasyon Sivil ki anba titèl ministè Travo Piblik osi, yo entèdi, alò yo sispann tout operasyon ayeryèn sou Gran Sid la, notamman sou ayewopò Antoine Simon. An rezime, jan m sot di l la, se pa sou nou Melissa ap pase, men le fè ke l ap remoute vè Kiba e kò l kòmanse rive vè le sud-est de Cuba, nan remoute l la, nou pral bann periferik yo pral ba nou anpil lapli avèk van, paske band sa yo, yo asosye avèk de fortes pluies, de fò van e yo pral pwovoke de fò vag sou peyi Dayiti. Mèsi bokou.